Gym nan se pa yon bagay m ale chak jou non. M ale lè m pa gen twòp travay. Ki twòp travay ou konn gen konsa? Legliz la defwa m konn gen 2000 moun pou m resevwa nan yon jounen. Minit, minit, minit. 2000 moun pou resevwa, sa vle di 2000 moun ki devan w, w ap preche, w ap ba moun. Non, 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 non. On liy, on liy, 2000 moun. Chak moun ap vin di m yon bagay diferan. W ap konsilte yo. Wi. M konn kòmanse a 6 è di maten, 6 è di swa m poko fini. Defwa l konn minwi m poko fini. Ou pa pran brek menm? Pa gen brek. Lè sa m pa pou kò m. Pa gen brek lè sa m pa pou kò m. Lè sa m gon lòt fòs k avè m. Èske fòs sa li menm li gen pastan tou? Wi, li gen pastan. Defwa, si l ale, kote l ale? Ah, se paske l pa ka al sou chè a ankò. M panse l gon pastan. M pa kwè men fòk li gon pastan. Paske tout sa nou ka panse fè, lèzespri peuvent le faire. Ok? Tout sa lòm ka fè, ban m di w yon bagay, se pa yon espri ki pa gen plis, ki gen plis konesans pase nou ki pa ka fè l. Ki yen n fè konnen pou n jwe domino? Sa k te kreye domino? Lòm imènman pa ka kreye domino pou kò l. Men fòk li gen yon bagay ki endike l. Men piske domino a kreye pou n jwe, nou konn jwe l. E lè l t ap fèt, nou pa t la. Men nou wè, nou kole, nou pa kole mi. Se paske son, tout sa ki fèt nan vi a son fòs ki bay lòd ki pou fè l. Men imen adopte l, nou fè l. Ou konprann sa m vle di w la? M panse gon espri se domino l chwazi li menm pou l bay moun, edike moun fè domino. Konsa gon lòt tou se li ki edike moun, ki bay moun konesans pou fè kay, fè yon seri de bagay. Tout sa yo se pastan pa yo. Lè ou nan legliz la, ou gen anpil fidèl ki devan w. Anpil. Men paralèlman, li sou rezo sosyal yo. Anpil. Èske w konnen mesaj ou yo, lè w ap pale avèk asistans lan, moun k ap gade l sou televizyon oubyen sou rezo sosyal yo, se yon pastan li ye pou ou paske yo pran plezi ladan l, genyen ki kritike, genyen ki ri, genyen ki just banalize l. Ann di pa egzanp gen moun k ap gade videyo kote ke ou di konsa, ou pa di moun lèd ankò, di moun nan li difisil a regarder. Donk gen moun yo ri, yo pran plezi yo. Donk èske ou konsyan ke mesaj w ap bay la pafwa prèch ou, li se pastan, li se lwazi yon pakèt moun k ap gade la. Yon pakèt lòt moun retire strès pou yo. Ou konsyan de sa, pa vre? Wi, m konsyan de sa. E sa di w kisa egzakteman? E sa fè m santi, ou konnen gen moun ki rete lakay li kòmsi lespri l. Talè, w ap pase yon mizè anba m live lan. Gen moun ki rete lakay li kòmsi lespri l. Lespri l mande pou fè kèk bagay pou li. Fòk li gon bagay pou l distrè l. Fò l gon bagay ki pou l rilaks li. Ok. Ay, sa mouri wi. De kabès wi. Ok, de kabès. Eh, eh, de kabès. Sa byen tonbe. W ap fin pale talè. Kès ki chen an? Mwen menm. Sèl si double lanmou. Sèl si, sèl si. Non, pa gen pwofesi la. Pa gen sèl si. Ann ale. Ann ale, flannè. Double 3. Ann ale. Ou pa ka genyen! Ou pa ka genyen! M t ap di ke moun nan gen lespri, alò m t ap di. Gen moun ki pa, gen moun fon kote l rete l paralize, l pa ka sòti, l pa ka mache, li pa ka al fè pastan. Ok. Se sou televizyon l pastan l ye, se sou YouTube, se sou Facebook pastan l ye. Men fò l gon moun tou, gen moun ki tèlman renmen ri pou m fè l ri. Ou konprann mwen? Ki fè l bliye yon seri de pwoblèm. Gen menm legliz la. M gen moun k ap viv alèz ki vin nan legliz la, ki pa vin chache mirak. Kisa yo vin fè egzakteman? Yo vini jis pou yo wè m. Pase depi l wè m kè l ap kontan. Men tande, kounye a la a, m pa gen w lanvè sa w di a la non. Kòman w fè idantifye moun ki vini pou mirak, moun ki vini pou pran plezi yo nan sa w ap di? Se mwen ki pwofèt la, se mwen tout moun gen aksè pou pale. M konn tout moun. Ok. Alò, w se yon pwofèt. Ou pa dakò moun rele w pastè non plis, paske ou se pwofèt. Ou pa nan pastè. E pa pou sa m pa vle yo rele m pastè non. Depi w pastè w ipokrit. Ipokrizi a rive tout kote nan pastè. M verite w pè bay. Poukisa daprè w menm? Se ipokrizi a ki fè w pè pale bay verite. Pase jou nèg la chwazi bay verite, l ap pèdi legliz la. Ou panse sa? Fidèl yo pral konn twòp bagay. Donk tande, alò kesyon m ta pral poze w la, ki tip de mizik ou tande? Tout mizik nèt, la musique est sacrée, pa gen mizik m pa tande. Ou tande e vodouyizan yo k ap chante? Pa gen, si tout kretyen te tande vodouyizan, moun k ap plede al mouri nan kanntè yo, pase Azò fè yon mizik li di m p ap pran kanntè. Epi Azò fè yon lòt mizik ankò ki di konsa pa fè maji pou gason. Gen pwotestan k al kay bòkò pou gason. Wi, se paske w pa tande yo ke w pa konn sa. Kòman w fè konn sa ou menm? Paske m tande mizik la, se mizik li ye, m tande l, paske m p ap kraze radyo m pou li, m p ap kraze anyen pou li. Depi l ap woule m ap tande l. Alò, a t'entendre parler, èske m kapab di ou renmen Azor? Se pa renmen m renmen sa k ap di. Pa gen pwoblèm. paske genyen yon gwoup, paske ou tande tout mizik, la musique est sacrée, pou m repete pawòl ou. Sa vle di ou tande tout. Èske m gen yon gwoup m renmen? Èske gen yon gwoup ou renmen, se yon chantè ou renmen pèsonèlman? Tropicana, m renmen l anpil. Ou renmen Tropicana anpil? Anpil. A, gwoup ou renmen? Wi, sa e tou. Ou konn al nan bal Tropicana? Pafwa, pa tout tan. Ou pa krenn pou youn nan fidèl yo wè w nan bal Tropicana oubyen moun k ap gade la yo? Ok, ok, ok. Si fidèl la wè m, sa l t ap fè? Ou m nan Tropicana, ou fidèl wè m, sa l t ap fè? Ok, kounye a, ki, alò se gwoup ou renmen, ki chantè ou renmen? E, chantè mwen renmen, e, se Ti Joe. Ti Joe Zeni. Ti Joe Zeni. Sa e zanmi m. Ti Joe Zeni, gade, Pwofèt Mackenson renmen Ti Joe Zeni. Misye konnen m renmen l, misye konnen m renmen l. Wi, l konnen m renmen l. Ou pa pale m de gwoup evanjelik ni chantè evanjelik non, sa k pase? Dèfwa, nèg yo fè chante evanjelik yo se pou fè parèt yo pa gen Bondye ladan l. M pa pral di w m renmen yon nèg pou m al fè. E sa nèg la ap di a ka touchan. M ka chante mizik nèg yo, men pa gen kretyènte la. M franch, m se yon nèg ki trè franch. Nan, yo wè bagay sa la. Jiska prezan la mwen menm. Jiska prezan m poko. Jiska prezan m poko. Non, ou twò cho pwofèt. Jiska prezan m poko pèdi non mwen menm. M ap byen jwe la. Wi, enben youn aprè lòt, se m chwazi anvan. Oh Jezi, fè pwofèt la pèdi non. Doub 6 m ap pran, doub 6 m ap pran. Doub 6 w ap pran? Wi. Ou di doub 6 son pwofesi wi. Ah, m konn ki bout m ap pran. Ann ale pwofèt, ou pran, ba w. Ah, m tou pèdi. Ah, ah, pa fè sa. Ou konn sa m pran? Wi, m pran. Men, bon, mwen. Nou make, nou make, ann ale. Ou pran. Ah, pwofèt la chè, pwofèt. Kenbe domino, fò montre, fò montre moun yo. Montre bòl la, fè. Wè la fè 6 pwen, bon. Fò on pwen. On pwen, ah, gade, bon, gade, vle di nou sa, gade. Fè pwofèt la chè. Voilà maintenant. Pwofèt, m gentan sonje w. Lè m t ap montre w la, gon jan w te parèt, ou te genyen mawon avèk kapichon, etsetera. La pou nou sonje w. Yon lòt stil. Wè, nou pral nan dezyèm pastan, kote Fiskaya, donk, ansanm nou pral nan dezyèm pastan. E moun k ap poze kesyon, pou sa m pa sonje m, e lakay pwofèt la m ye, m pa lakay mwen. Ou pa gen rad, ou pa gen rad. Pa di m pa gen rad, non, si m pa gen rad la. Ou pa gen rad la, e sa pa gen rad la. Ou te di m pa gen rad la, m nan ti di. Donk ansanm nou pral wè, e dezyèm pastan pwofèt la, se nan biznis li, nan sou ta vwa. Ok, let's go, let's go pastan, let's go. Tande, tande non, pwofèt. Bon, la m nan lakou biznis la, men. Sa e lakou biznis la. Men, mwen, biznis la an konstriksyon la. Wi, poko fini avè l. Poko fini, poko fini. Men anba fini. Anba fini. Gen anpil machin. Èske se machin kliyan oubyen machin ou? Machin pa m tout. E pastan, ann ale. 1, 2, 3, 4 ki la. Men gen 2 mwen k ap leve. Yo anpann, pastè? Non, y ap fè sèvis. Ah, y ap fè sèvis. Fò fè sèvis. Fò fè sèvis. Bon, manke di, èske se e pa pèlen yo ye? Non, sa, sa son Lincoln, sa son navigatè Lincoln, sa e machin ki nou. Men ban m di w, pandan ke nou la, ban m poze yon kesyon. Talè a pandan m sou wout la, m wè genyen yon, alò èske m pa ka konnen si se yon fidèl oubyen si se yon fanatik oubyen si se yon demwazèl ki just wè w ou look good epi li apresye flannè a, si m ka di l konsa. Wi, se toujou konsa. Se toujou konsa. Gen fi ki konn tcheke w nan lari? Anpil. Yo tcheke w anpil? Wi. Yo tcheke m anpil. Tande, moun yo ap gade w wi. Bon men, Bondye di verite, m pa ka bay manti. Yo tcheke w anpil? Anpil. Donk, gon bagay gen anpil moun te di, fò m poze kesyon an. Yo fè konnen Mizapa ap madanm yon lòt ti mennaj wi vre? Pa gen lòt, pa gen lòt. Pa gen lòt mennaj? M pa konn si ta gon moun ki genyen m. Ou konprann? Men m pa gen lòt mennaj. Pa gen lòt mennaj. Tande, kòman w eksplike w pa konn si gen moun ki genyen w? Ah bon, m pa konnen, petèt moun nan ki dwa gen espwa l gen nan tèt li, l panse l ap genyen m, epi sa nan may li, men m konnen m pa gen lòt moun. Men yo tcheke w ouvètman? Ouvètman. Sa pa, bon, ban m di w, se paske se Ayiti n ye. Men si se aletranje yon fi ka koze yon gason jan l vle. Se nèg la ki pral konnen l pa dakò. Se mwen ki konnen lan liy m ye a m pa ka gen plizyè mennaj. Men bon lè w ta rive lan legliz mwen, ban m di w bagay, lè w parèt lan legliz mwen, kantite fi w wè e pa nenpòt moun, se pa se fanm ki sanble ak fanm. Ou konprann sa m di w la? E m panse la se kote ki gen plis fanm, tout fanm ap wè, ap gen k vin priye, gen k vin koze tou, vin file m. Menm ki konnen m pa m p ap pran nan fil la, m poze m. Onè m vin fè, paske lè m vin legliz la, se mirak m vin fè, se sa m vin fè lè m vin legliz. Tande, èske se mirak yo ki ba w lajan pou konstwi biznis sa? Wè, wè. Se mirak. Se mirak yo. Non, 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 Eric pou di l pou kont ou. Se mirak yo. Se mirak yo ki ban m lajan pou m konstwi la. Men se pa mirak yo ki fèt pou lajan. Mirak yo pa fèt pou lajan, mirak yo se gratit. Se redevans mirak la. Ok. Ok, se sa moun nan pote apre mirak la fin fèt pou li, men sa li sa l ban m nan, m chwazi fè yon biznis. Donk se mirak yo tou ki ba w lajan pou achte tout machin sa yo? Nòmalman gen. 1, 2, 3, 4, 5 machin. Wè. E mirak yo. Men e pa 5 sèlman, m gen lòt gen nan lari. Ou gen lòt gen nan lari, nan lari tankou nan men zanmi, M prete zanmi, m gen m prete zanmi, m gen k ap fè trafik tou. Ou gen k ap fè trafik tou. Wè. Men èske w pa krenn nan moman la pou moun k ap gade yo sou televizyon Karayib k ap di kòman fè Pwofèt Mackenson gen tout byen sa a, li gen sa a, li gen tout machin sa yo epi genyen nan fidèl yo ki pa menm ka manje menm, genyen ki pa menm gen machin pou yo vini, se moto, se kamyonèt y ap pran pou yo vini. On fidèl ka pa gen machin, ka pa gen moto, men pa ka manje a m bay manje mwen menm. Lè w di bay manje, sa vle di chak jou? M bay fidèl yo manje. M achte ti sak diri, m bay fidèl yo ti sak diri pou yo manje lakay yo. Depi se fidèl mwen, yo pa ka grangou. Dayè, ou wè m gon biwo anlè a la? Biwo sa, sa m fè se kòb m prete moun ladan l. E se fidèl yo m prete. M prete yo 20 mil goud, m mete yo la al fè biznis. Se pa sèlman vin preche levanjil la sèlman. M bay fidèl yo yon 20 mil goud, yon 25 mil goud, m lage w nan lari a, fè biznis, sou chak 1000 dola w ban m 25 goud. M pa prete moun deyò, se sèl fidèl. Men biwo a anlè a la, ou ka, si w vle ou ka monte al vizite biwo a. Bon, nou pral vizite biwo a, men la mentnan, nou pral gade kòman w konn pase tan w bò pisin nan. Ok, ann al anba, men yo pote prestij pou ou, yo genlè pa pote pou mwen menm. Non, alò, bon, pou pwofèt la? Non. Poukisa w pa pote pwofèt la? Pwofèt la pa bwè alkòl. Li pa bwè alkòl? Non. Sa di tout moun nan antouraj ou konnen kisa w renmen, kisa w pa renmen. Tout moun konnen. W ap annik, bon, si w vle, ann al anndan di bay, ou wè si se swa, antre anndan di bay pwofèt la yon bagay. Ale, nou pral bay pwofèt la yon bagay. Wi, di bay yon bagay. Bay pwofèt la yon bagay. W ap wè sa. Ann ale. N ap pran l aprè. N ap pran l aprè. Nou koupe, nou koupe non. Ah, bwè papa. Byè sa yo beni, sa k fè m bwè yo, yo beni. Pwofèt la sòti pou l fè moun sou la. Bon, nou p ap sou non. Nou pa gen bagay konsa. Vwala. Dakò. Men nou tout la nou nan team, team lundi a, wi. Wi, team biwo. Team biwo. E gen anpil moun k ap kritike nou sou rezo sosyal yo. Sa pa fè nou pè? Non, sa pa deranje nou. Okontrè, pafwa, kòmsi lè yo fè kòmantè sa yo, nou pran yo, nou fè blag avè yo nan biwo a. Pafwa nou konn di, ah, pwofèt la, sa frape wi. Epi nou konn screen li, epi nou mete sou stati nou, oubyen lage l sou Facebook, epi nou fè blag avè l. E kisa w aprann? Dèfwa gen de kritik yon moun pote, li koz, li anpeche nou fè dè zerè ke nou pa t dwe fè. Gen de bagay yon moun vin di, nou di kèt. Menm lè moun nan se yon kritik li fè, men la gon verite ladan l. Li tou aranje. Li aranje kèk bagay ke n pa t fè byen. Li aranje tout moun, swa sou konpòteman, sou stil, sou jan nou ye, m di kèt. Gendwa moun sa ki fè kritik sa se yon estratèj, li ka gen yon konesans anplis nou, ann fè sa. Èske w la? Ann aranje l. Men kritik yo aranje nou, kritik yo itil nou. Pandan, aprè emisyon pa w la, pral gen anpil kritik, moun pral di yon nèg pwofèt, gade jan l ye, gade stil, gade sa l ap fè. Epi m pral di, bon, men sa p ap chanje, fò m di w sa p ap chanje. Sa, stil mwen m p ap chanje l pou moun. Lè m t ap fè jènjan, menm avèk yon fi m renmen, depi l chanje stil li pou mwen, m tou bay vag. Poukisa? Paske ou pa ka ap chanje pou yon moun. Se paske w te jan w ye a k fè m te renmen w, si m pa ka aksepte w jan w ye a, m bay vag. Mwen pa konn si paske l konnen se pwofèt, se pastè, epi si l te gen chèn nan pye l, te gen plizyè tou l pral retire l pou mwen, m tou bay vag. Nou tande! Nou tande pwofèt la! Se stil pa l! Se stil pa l! Nou tande pwofèt la! Kounye a moun pa nan bagay sa yo. Ey, ey, sa pwofèt la ye kounye a? Pwa bouyi. Pwa bouyi sa vle di kisa? Pwa bouyi pa gen Men èske n konnen pwa bouyi a kwit manje a pi vit tou? Sa gen pale! Pwa bouyi a kwit manje a pi vit. Pwofèt Mackenson, vit vini. Vini. Pwofèt Mackenson, ou se pwa bouyi, pa vre? Pwa bouyi a kwit manje a pi vit. Sa frape. Paske gen moun ki tèlman grangou, konn sa y ap fè? Y ap pran pwa bouyi a mete sèl ladan l yo manje l. Sa frape, sa frape. Sa frape. Sa bouyi yon sèl fwa. Plizyè fwa. Kounye a l bouyi yon sèl fwa. Yon sèl fwa. Pwofèt Mackenson, ann ale enjoy relasyon pwofèt la. Li relax li pran plezi l. Pwofèt la pral enjoy li la nan moman an. Alò, e ou pran plezi w la? E ou pase tan w la? Kòm si nou bay. Wi, pa gen lòt kote, nou sèlman. Team biwo, team biwo, team biwo, team biwo. Jak la, avèk pwofèt la menm, kòm pa gen moun gade. Ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab. Ou kapab, ou kapab. An nou fè choz la, papa. Se konsa nou fè afè nou, wi. Jwe avè l, jwe avè l. Men, gade, nan mitan pwofèt la, nan mitan dyak la, gade, epi resepsyonis lan, sekretè a. Bon, gade. Alò, e konsa, pwofèt Mackenson divèti l. E konsa. E pa l ap pese. Nou menm nou pa konnen. Nou pa pese. Men dyak la. E Pannkòt li ye. Ou konprann? Nou tande yo, men nou pa danse, e Pannkòt nou danse nou menm. Ou konprann? Pral fè sèlfi? Non, e pwofèt, ou la? Ou la? Mwen renmen fè ti stil la dwèt ou, non? M pa konn fè stil. Ou pa fè stil? M pa renmen fè stil. Ou pa renmen fè stil? Non. Tout moun la, pa vre? Mwen pa la, m pa la. Pa la? Ok, tout moun la, pa vre? Wè, tout moun la. Ou la, Jack? Jack la, Jack la. Sa di lè w djenm la.